konsèy m te ka ba w, kenbe nèg la di. Paske nan Sendomeng, li pa fasil pou jwenn yon bon grenn ki pou pran swen w, ki pou mete w chita. Antouka, sè m nan, m pale w, bat pou pa al chèche gen plis zanmi nan kale kò, sa w tande a la, yo pran nèg nan men w. Sèl ti sa m te ka di w, veye zo w, veye lòt la, nan mòd granmoun yo, mache sou 13 pou pa pile 14, paske Sendomeng pa gen zanmi. Se sa m t ap di w sè m, m ale, n a wè yon lòt fwa. Merci beaucoup sista, antouka m kenbe konsèy yo, m te kontan wè w, m ap kenbe yo, m ap mete yo an pratik. N a wè yon lòt fwa, m p ap twò kenbe w. Enben ok cheri. Bye bye cheri. Ok. Kisa nou ye avèk Pepe? Zanmi nou Pepe ye pou Hey, atansyon, zanmi nou non, zanmi w. Dayè ou konnen mwen m pa gen bèlè a misye, zanmi w li ye. Wè, wè misye menn. Misye se yon nèg ki difisil anpil menn. Mande m sa misye gen ak Pepe m pa konprann. Depi misye wè Pepe, tout san l tounen dlo. Misye. Wi menn. Eskize m, ban m di w yon ti pwomès. Kòm ou pa konprann, pou m alèz avèk yon nèg pandansetan ou pa ka kontwole pwòp tèt ou. Pepe pa ka kontwole pwòp tèt li anpi mwen menm zanmi l, m al zanmi l. Lè fini depi lè m ap kite lakay mwen frè m, e a misye paran m te voye misye a e misye yo di m Sendomeng pa gen zanmi. M rete nan limit mwen e misye k zanmi m e misye k frè m aprè tout afè m e avè l m pale. E misye k bezwen zanmi. Toutan m ap pale l. Mesye, Pepe se bon zanmi nou li ye wi mesye. Li pa zanmi m, zanmi misye li ye. Pepe tèlman bon zanmi nou mesye, l al lakay nou l manje yon salopri mesye. N a kontan li di n sa wi. Ou serye a sa w di an? Èske avanyè nou pa t ap manje yon vye diri tou pa gou mesye san sòs nou bay Pepe? M pa la mesye, m pa la. Dayè, dayè a misye t ap manje la avè m. Ban m di nou sa byen mesye, nou pa ka jenn gason nan fè kòb nan kòlòj pou nou pa achte bon bagay pou nou manje mesye, sispann vale diri blan avèk ze mesye. Fòk nou manje bon manje lakay nou mesye. Pepe toujou manje yon vye manje lakay la. Pa gen pwoblèm. Tout sa k pa touye w, li angrese w. Non, pa fò pa wè konsa menm. Pa gen pwoblèm. W ap travay menm, w ap travay mil epi goud menm. Men achte bon bagay pou nou manje mesye, se pa nou pral chanje tout ti kòb nou achte ameriken voye Ayiti. Se vre fòk nou fè byen Ayiti, m dakò. Men sispann manje malpwòpte tou mesye. Ban m poze w yon kesyon. Èske lè Pepe t ap manje w te la? Mesye, misye ap pale mesye, misye konsa ansanm avèm, pran sant djòl misye, chalè manje a wi mesye. Kounye a w ap konprann mwen. Kounye a w ap konprann mwen. Lè m te di w non bagay wa, sou mwen w te moute. Sou mwen w te fache wi. Antoulèka mesye, li pral soti sèn nan pa la twò karaktè non, fòk n al lakay nou. Li byen bezwen la. Sa ou fè? Kòman sa pou m fè la? M pa konprann. Kisa w fè la? Talè, ban m siye figi m. Bon, siye figi w. Mwen m pa nan siye figi avè w la non. Kanpe la pou tande sa m ap di an. Sa w fè la? Kote w bare Adon ou pran l ou mennen l anndan kay la la? Ou pa rekonèt mwen? Nan kisa sa gade m rekonèt ou pa? Valè tan pitit sa gen Ayiti pou jan m tande Ayiti ye la, tout jèn gason rantre nan gang, epi w annik pran l ou mennen l sou mwen anndan kay la la, epi sa k nève m nan, ou pa menm avèti m menm, e gade m gade m wè w pull up sou mwen la avè l, m pa konprann. Ou pale twò fò. Pa di m anyen, pa di m anyen. Nan apèn vin avèk yon moun la ou t ap fè djòl ou pale fò konsa. Jackie, pa panse paske w pi gran m ap pran nenpòt bagay nan men w, kòman m ap ouvè djòl mwen an? Sa sa vle di? Li te la tande wi. Sa, nan kisa sa gade m li tande? Li tande pou l mache pòs li, dayè m pa menm renmen wè l anndan kay la menm. Ban m di w, li pa gen moun Ayiti, ou konn sa byen, yo touye pi fò moun li yo. Li t ap gade estati m, ti fèt nou te fè avanyè a. Li wè m ap byen pase, kounye a l mande m pou l vini. M oblije asepte. Se yon sèl la nou ye. Ni mwen menm tou m te konn al manje kay manman l. Sa e bagay ki gade w. Manman l se te machann manje. Kounye a si bagay yo pa bon pou li. Tèlman bouch ou tout kote. Li dakò vin isit. Li mande m pou l vin isit. Akoz bagay yo pa bon pou li. Sa pa pwoblèm. Fò w konprann sa sista. M pa swete w ba l move jan non. Paske lavi a gen revè ladan l. Ok, konprann sa. M mande w eskiz paske m pa t avèti w sa vre. Paske sista m ou ye, gran sè m gen pou l vin la tou. Men ou menm, antanke pitit sè, m te sipoze di w sa. M mande w eskiz paske m pa t di w sa, ok? Pa l pran je mwen, tande. Ebyen, ok, dakò. M swete tout bagay ale mye paske mwen menm m p ap vin pran nenpòt bagay anndan kay la la. Ah, cheri, relax, ok? Relax? Relax. Sinon m ap rele manman m, m ap di l sa. M pa Non, ah, si mwen k la avè w, ou pa di sa, e pa manmi w ou di sa. Ah, kite sa, sa se bagay mwen menm avè w. Silans. Li gen dwa kache dèyè pòt la l ap tande. Silans, m ap jere w, ok? M ap jere w. Dakò. Talè m ap achte yon sèvès ba ou. M pa vle. Lajan pou ban m. N ale. Cheri. Bebe. Cheri. Mami, ou fè tout jounen an ap dòmi cheri. A papi, ou konnen, yè swa nou te nan fèt, m pa dòmi e lè m vini ankò nan 2 zè di maten, ou fatige m pi rèd ankò. Antouka bebe, m t al nan rankont lan cheri, enjenyè a te la, akitèk lan te la cheri, e ou konnen ti mesye yo te fè wèlga, aprè 4 semèn, 3 semèn, dèfwa konn ap rive 5 semèn nan, li pa bon. E se avèk yo pou n travay, bòs yo pou n travay, adjidant yo pou n travay. Men mwen menm tou, ou konnen li pa t bon pou nou tou cheri. Kounya la, yo fè reyinyon, yo di chak 2 semèn y ap peye. Kounya la cheri, ou pral peye. Oh, m kontan sa wi bebe. La poko mye pou ti mesye yo paske kay pou peye chak mwa, manje, lè ti mesye ap pran alilit la, li pa fin twò bon. Bon cheri. L ap ede yo anpil. Ya bebe ou konnen, imigrasyon a vode, lapolis a vode, lè ti mesye yo pran alilit cheri, 4, 5 semèn, yo pa rete kòb ankò nan men yo, y ap manje, yo pa ret kòb ankò nan men yo, kounye a l vin pi bon, 2 semèn nan l ap pi bon. Kounye a m panse nèg yo pral plis aktif nan travay, yo pral plis mete manm sou yo pou yo travay, paske 4, 5 semèn nan l pa bon menm cheri, li pa bon menm. Pafwa, yo pa menm ka fin mete 4, 5 semèn nan menm, paske imigrasyon nan lari ap ba yo pwoblèm, yo gen dwa fin pran alerit la e yo pa travay ase jou pou yo peye l. Ya bebe, antouka, jan m di w lan mari w pral fè w bèl. Ke jou an pi bèl la ma chérie. Wap ban mwen ti gade bèl ti bobo. Don, bro, kijan Ayiti ye menm? Kijan moun yo ye anba a menm? Monchè bro, m panse ke ou wè tout sa kap pase sou rezo yo menm. Tout sa w wè sa menm. Ayiti pa bon menm frè. Bandi se pran zòn, zòn pa zòn menm, touye moun, kidnape moun, ti malere yo pran machandiz yo, se sa, pa gen travay menm, chè. Kòman? Pa gen travay, ou konn pa gen travay anba tou. Sa vle di bandi ap mache pran zòn, men lè yo pran zòn nan, kisa yo regle avèl, kisa yo fè avèl? Bon, pou mechanste frè m, yo pran l, kòmsi ou tande yon bagay teritwa pèdi, bagay sa yo, kòmsi pa gen leta menm, se yo ki leta, yo fè sa yo vle nan peyi a menm. Sa vle di leta pa janm di anyen nan bagay sa kap pase Ayiti a menm? Ou gen leta? E yo k leta wi. Nèg kap fè sa vle la. Ayayay. Monchè, lè w te ekri m ou di m ou anvi vin isit la, èske m kapab sipòte w? M te pran sa ak kè. Se sa k fè ou la jounen jodi an. Paske m konnen Ayiti an vre, li pa ofri moun anyen. Men, ou wè isit, isit Sendomeng, gen lavi vre. Men gen lavi, pa gen lavi. Èske w konprann sa m di w la? Gen lavi, pa gen lavi. Gen lavi, si w mache sou 13 ou, ou pa pile 14 ou. Paske w wè isit Sendomeng, de ou nabe tèt ou ka sou vant ou. Oh, tan pase. Ou wè sa k rele fanm isit Sendomeng? Fanm pou piyay se vre. Pandan w wè fanm pou piyay isit Sendomeng nan, pa pran chans ditou, ditou, ditou pou ta ale nan fanm nèg. Depi w ale nan fanm nèg, y ap pike w, y ap rache w, tèt ou deja sou lonbrit ou. Paske nèg isit pa jwe bò kot fanm yo. Se sa ke m di w, mache sou 13 ou pou w pa pile 14 ou isit pou w kapab viv byen. Ou wè depi w kapab mete ti grenn jou travay la isit, w ap viv alèz. Depi w pa nan fanm moun, ou pa nan fè tripotay. Non, m pa jan de moun sa yo. Dezyèm bagay, isit pa gen zanmi. Sendomeng pa gen zanmi. Se 50 santim ki nan pòch ou a ki zanmi w. Ou wè vye wo Sendomeng? Li te mèt genyen 10 000 pèso nan pòch li, ou genyen 100 pèso. Ou achte avèk 100 pèso la, l ap fè w achte pou tout, li bwè, li manje ansanm avè w. 1000 pèso pa l la rete la nan mouda pòch li e l ap di w li pa gen kòb. Lè w pale de vye yo, de kisa w vle pale? Nèg ki ansyen isit yo. Ah ok. E menm ti jèn ki fèk vini yo tonbe, yo vin gate tou. Kòb la la nan mouda pòch yo wi. Ou menm ou gen 5 goud la, ou manje 5 goud pa w la epi yo di w pa genyen. Sendomeng pa gen zanmi. Sa w fè se li w wè. Sa w genyen se li k zanmi w. Mwen menm si m pa t konnen w, si w pa t leve ansanm avè m Ayiti, m pa t ap vin avè w isit. M pa t ap aksepte resevwa w isit. E m resevwa w lakay la, sè m nan pa t okouran, m pa t di l si w t ap vini. Mennaj mwen pa t konnen tou. Ah, sista pa t konnen? Non, li pa t konnen. Men m gentan jere tout bagay. Kidonk ou lakay ou, mete w alèz. Mache sou 13 ou, pa pile 14 ou. Se sa m t ap di w. Monchè, mèsi pou konsèy yo, bro. Pa gen danje. Ya, man. Kèt mesye, jan m son nèg chak kote m pase m jwenn fanm mwen menm, men kounye a Jacky ap, Jacky ap ban m konsèy sou afè fi man. Kòm misye ban m konsèy la, m pran l paske li nan tè a ansanm a, li nan, li nan tè a avan m, m ap swiv pou mwen. Kòm Marisha pa janm vle fè manje isi a, jodi a dènye jou m pou m fè manje isi a. Li genlè panse se prens li ye. Lè l wè l lakay li pa fè anyen, li vin isi a la, m wè l sanble li genlè panse se mwen k fanm li, m wè l pa janm vle moute chodyè la fè anyen. Tout bagay e mwen. Tout bagay e mwen. Depi maten l vin sot travay la, l pati. Lè l vini, l ap vin la pou l ap vin plenyen l grangou. M ap pare tann li tou wi. Jodi a dènye jou m, se pa sa m pito manje nan kòlmat jan l ap fè l la. M al pran manje pa m pou m manje, lè m vini, si l vle, l a pran manje pa l lè l vini. Mwen m pa konn anyen de li. Bon, wè konpla sa, jodi a la m touche m fè konpla, m achte tout bagay nèt. M achte tout bagay la nèt. Epi lòt semèn lè l touche, pou l vin pou l fè konpla. M konnen bout fè li, l pral pran pòz pa l anpil li. M ap pare tann li tou. Bondye fè m fè konpla pou mwa sa. Èske m te met piman nan sos la? Talè. Piman fini wi mesye. Jan m renmen piman, piman fini wi bon. Lè Richard ap achte, l achte piman. Lè Richard ap bay, l achte piman. Talè. Bon, lè m ap vin espageti m pa achte non. M pa t gen kòb tou. Fò m voye kòb Ayiti. M sèl gason mwen, fò m voye kòb Ayiti. Bon, Richard achte yo. Men m ap pare tann li tou. M konnen l p ap vle. Kiyès sa silvouplè? Kisa? Sa l te genyen? Non, men maten an m ap pale avèk moun yo, maten an m ap pale avèk yo, m voye kòb pou yo jodi a, yo pa di m anyen non. Bagay ki pase kounya? Kèt. Men kisa nou fè pou li? Wi m te konnen li gen tansyon, m te konnen sa, men kisa nou fè pou li? Ah non, non, non. M pa di m pap vini non, men vini m Ayiti kounya m poko wè l. Wi, m konnen, men m ap wè sa m ka fè. M vini m Ayiti a m poko wè l. M poko wè pou m vini an menm. Ok, ok, yo mèt al lopital avè l. Si gen lopital, si y ap jwenn kote pou yo pase, yo mèt al lopital avè l, mwen m ap wè si m ka fè swivi yo. Kèt granmoun nan tonbe, tansyon jete l. Li tèlman ap bwè vye kafe. Granmoun ou malad, e mwen k pral fè dilijans yo pou ou, fò m fin manje. Lè m fin manje, m a wè ki kout telefòn m ka fè pou ou. Syè, madanm mwen renmen vre mesye. Se zaboka, sos pate, syè. Antouka cheri, mwen wè w gentan fè manje, mwen wè ki dosye m ap prepare la, e dosye sa yo fò m degaje m pou m remèt yo. Ou konnen, e nou gon, andeyò de konstriksyon nou gon travay n ap fè pou kominote a. Isit fò nou degaje nou pou nou kapab voye dosye a ale pou moun yo kapab jwenn dokiman. Nou gon asosyasyon ke nou mete an mach ki se Asoco an mach 2025 pou nou kapab ede Ayisyen ki pa gen dokiman yo, pou yo jwenn dokiman tankou paspò, ekstrè dachiv, kat elektoral, ak de nesans tout sa yo. Antouka se travay sa nap fè cheri. Ok se sak fè w wè dokiman yo menm wè telefòn mwen ap plede sone moun ap plede kite mesaj tout sa. Antouka ti pate a bon cheri. M fè manje maten an m achte yon pate pou ou pou ka kore kè w toujou an atandan m fè manje a. Sa. M pa manje sa papa. Se pa tout fanm non kap pran swen vant ou konsa. Bon pakèt majorite fanm nan sendomeng e vòlò wi. Gen seri de madanm kap mache la yo tou mèg. Mwen menm, bon, semèn nan la papa, madanm kap frape gwo nèg. Mwen tande papa twòp pale anpil. Yo frèm sa w fè la? Yo frèm avèw map pale wi frèm. Ou pa di sa w fè bro? M mande w kisa w fè la? Sa m fè? Depi w fin al lakay la, ou manje yon manje, aprè sa w al kay Jackie a w al pale manje a baz. Yo poze wi frèm. E pa poze baz, fò w ka di m mouvman ti grangou, mouvman ti sousou sa w fè a kote w jwenn li baz. Paske ou pa ka di m ou al lakay mwen, W al manje, w al manje manje a tankou moun ki pa janm wè a manje, tankou moun ki pa, m ka di, ki pa janm konn sa k rele manje, apre sa pou w vin kay Jackie a pou w vin pale manje a mal. Èske w wè l bon? Wi. M ka poze yon kesyon? M ap tande w. Bon, ok. Èske w te wè m t ap antre kot Jackie? Wi, frè m, sa pa gade m. Kòman m fè konnen w t al kay Jackie a w t al mande manje? Ou ka reponn kesyon an oubyen non? Wi, m te wè w t ap antre kay Jackie a. E kisa k genyen? M kanpe dèyè l. Ou kanpe dèyè l? Ale di w fin manje manje a, apre sa w vin kay Jackie a, w vin pale l mal pou l ka ba w 10 goud pou w achte yon ti reflèk 10 goud pou w bwè. Èske manje a te bon vre an reyalite? Bon, l pa t bon pou w t ap tifle l, ou t ap depale konsa. Yow, gen level ou tande avè w. Frè m, ou wè grenn bagay sèlman m ka di w baz. Kòm m pa konn kote w dòmi, m pa konn kay ou non, pa manyen m non. M pa konn kote w dòmi, m pa konn anyen de ou. Pa met zago lakay mwen ankò tande frè m. Yow, ka desann dwèt ou. Frè m, pa met zago lakay mwen ankò tande frè m. Bon, konsa w tande papa, m p ap pran w non baz. Oh! Konn sa k fè m pa ba w l baz? Poukisa? Poutèt Grèg tande frè. Lage m ba Epi gen level ou tande frè. Baz, m ap pran lanmou baz. W ap monte sou de machèt mwen tande baz. Mache pa avè l. W ap monte sou de machèt mwen m di w sa.